Sébastien Migné fè yon gwo deklarasyon nan mikwo Federasyon Ayisyèn de Foutbòl. Sébastien Migné ki reponn kesyon a koze 4-4-2 ke anpil fanatik ap plen, ki di ke seleksyon nasyonal lan pa kapab jwe nan dispozitif taktik sa. Li mye ke n ta pase avèk yon taktik omwen 4-3-3. Nou menm sou Balad tou, nou te pale de sa, ke 4-4-2 an pa rapò avèk eleman ke nou genyen nan seleksyon nasyonal lan, li kapab konplike tach lan pou nou menm. Donk, Migné, ki te nan mikwo Federasyon Ayisyèn de Foutbòl, ki fè yon gwo deklarasyon, e misye vrèman frape fò, mesye. Donk, ann gade ansanm kisa deklarasyon ye. Kesyon an te di, peut-on s'attendre à certains changements pour s'adapter à l'adversaire? Migné reponn, vous le verrez dans 3 jours. Après, tous les commentaires sur les systèmes sont de bas étage. Gwo koze. Ce qui m'intéresse, au-delà des systèmes, c'est l'animation qu'on fait. Je m'aperçois que beaucoup d'équipes dans cette compétition défendent sur un 4-4-2 et personne n'y trouve rien à redire. Je pense que, quel que soit le système utilisé, il y aurait eu des commentaires. Nous, on reste dans ce qu'on sait faire, l'objectif que l'on a. Après, on laisse commenter tous les fans. An brèf, Migné di nou ke tout moun nan k ap kòmante, k ap di 4-4-2 l lan pa bon, se yon pakèt amatè, se yon pakèt kòmantè k pa gen sans ke yo ye. Youn nan bagay ki enpòtan nan sa Migné di an, se lefèt ke li di gen yon pakèt ekip anndan konpetisyon an ki ap defann avèk 4-4-2 an. Men sa pou Migné rann kont, se lefèt ke lòt seleksyon sa yo, yo gen eleman nan efektif ki kapab fè djòb lan pou yo menm. Paske lè w imajine w seleksyon ayisyèn nan ki trè pov an sa ki rele milye de tèren, lè m di pov la se pa an tèm de talan men an tèm defektif. Lè w ap gade ekip lan, nou pral pèdi Leverton Pierre nan mitan chemen an, nou gen Calfred Sainté ki sou ban an, anpil moun, e pa kounya nou wè Calfred, gen yon djòb nou gen dwa bezwen Calfred al fè, li gen dwa pa bay solisyon ke n ap chèche an, paske kanmenm se yon jwè ki un peu lan, epi se yon jwè tou ki dèfwa fè des fautes stupides, e n te wè l nan match fas a ekip Costa Rica. Men apre sa, ann pran Danley Jean Jacques avèk Bellegarde, ou gen Bellegarde nan ekip sa a, ke w ap eseye fè jwe sou do defans lan, ki pou mwen menm se pa vrè plas Bellegarde gen anndan ekip sa. Ou ta sipoze itilize Bellegarde tankou yon 10 ki pi pre e atak lan oubyen kite Bellegarde tankou yon elektwon lib sou tèren an, si l vle kapab desann li patisipe nan makaj lan, li vin ede ekip lan, men tou ki ap fè tranzisyon, al pran boul lan, fè transvèsal yo, pote boul lan bay atak lan. Se sa m panse ki t ap mye pou seleksyon ayisyèn nan. Leverton Pierre, malerezman ki pral blese, ki out pou konpetisyon an. Leverton Pierre nou konn kisa talan sa ye, yes li limite teknikman, men an tèm de jwè ki gen anndan ki kapab make, kapab kouri, sa son bagay ki enpòtan pou yon ekip foutbòl. Donk lè w vin pèdi Leverton Pierre pou konpetisyon sa, gras a Dye ou vin gen Dominique Simon ki vini. Dominique Simon nou tout te wè l nan 2 match sèlman, li pa sifizan pou nou di ke misye gentan pran plas li anndan ekip lan e sa fè ke m pa vrèman rantre nan lin nan kote anpil nèg ap kritike ok poukisa Dominique Simon pa t titilè ou pa eksetera. Nou te sèlman wè 2 match. Li pa sifizan pou wè 2 match pou evalye yon jwè foutbòl. Men kòm ou pa gen lòt eleman, Leverton ki blese, Leverton nou tout swiv Leverton depi lè Migné vini, se youn nan jwè ki plis jwe avèk Sébastien Migné. Donk ou vin oblije pase nan yon lòt taktik, vle pa vle, kit Dominique Simon ou te wè l nan 2 match ou pa, ou sipoze mete Dominique Simon nan match sa. La n ap pale de match fas a ekip Brezil la. Devan Ekòs lan nou kapab konprann li pa t titilè eksetera. Men devan ekip brezilyèn sa, m panse w pral bezwen yon Dominique Simon avèk Danley Jean Jacques anndan vèt tè a. 2 mesye sa yo ki pou fè djòb sal la, ki pou frape jenn gason atè, ki pou vrèman patisipe nan makaj lan, evite balon rive pi pre defans nou an. Epi Bellegarde, tankou yon elektwon lib, li kapab mye pou misye plis alèz, fè tranzisyon yo, fè transvèsal lan, epi a nenpòt ki moman kapab jwenn yon rebon ki fè yon bèl frap pou antre nan kan. Jan Migné pale an, se kòmsi sa n pa vle wè an, n ap toujou wè 4-4-2 an nan match fas a ekip brezilyèn nan. Men kounye a la, èske se 4-4-2 an ki pwoblèm nan, oubyen se pozisyon jwè yo prale sou tèren foutbòl la? Donk n ap swiv, men Migné li trè klè avèk repons li an. Li di n ap wè l nan 3 jou. Donk se pa vle di ke se 4-4-2 an li pral mete devan Brezil. Sof ke yo poze l kesyon, li di n ap wè nan 3 jou kòman taktik lan pral ye devan ekip brezilyèn sa. M panse ke nou p ap rete sou kòmantè e ba etaj nan, jan misye di l lan. Nou konnen Migné, misye abitye voye ti tak sa yo. E te gen yon premye tan li te frape yon medya, yon medya ki trè popilè nan kominote nou an, li te fè konnen ke ok, yo ap pale epi nou menm n ap travay. M pa sonje jan l te di l lan, men l te voye yon gwo kout tak ba medya sa, e jodi an la Migné ki refrape fò, misye ki di ke tout kòmantè k ap di yo se yon pakèt kòmantè ba nivo, san sans, si n te kapab entèprete li konsa. Men n ap swiv, men ann espere ke. Misye pral mete pi bèl 11 ki posib lan. 4-4-2 ou pa, 4-2-3-1 ou pa, kèlkeswa taktik lan. Nou tout fanatik, nou ta swete ke seleksyon nasyonal lan fè yon bèl match e fè yon viktwa. Li posib, nou te wè Brezil devan Mawòk, se pa t yon ekip ki te si ekstwòdinè, se yon ekip jiska mentnan k ap tatone, ou konprann, m pa ta swete ke aprè match sa a, oh, nou te jwe yon bèl match wi, malerezman nou pran yon gòl flay, eksetera. M pa vle l paske se youn nan anpil fwa nou vrèman gagote, gaspiye yon pakèt match foutbòl, kote ke nou te gen, si n te kanpe oubyen nou te kwè nan tèt nou, nou pa t konplekse, nou te kapab jwe tèt pou tèt avèk seleksyon sa a. Donk, se sa fanatik, Migné ki lage yon bonm maten an la, bon, yè, byen si, e federasyon an ki te fè yon entèvyou avè l, Migné ki fè konnen ke e 4-4-2 an, gon pakèt lòt ekip ki itilize l, yo pa gen anyen pou yo di. Donk, nou menm, n ap fè sa ke n konn fè a, sa n abitye fè a, e n ap kontinye rete sou objektif ke nou genyen an, epi n ap kite fanatik yo kontinye kòmante. An brèf, se sa fanatik, rete konekte a Balad, pataje videyo sa pou plis moun kapab wè l. Babay, a la pwochèn, an pwochen videyo.